Bien-aimés dans le Seigneur, zanmi partou, bonsoir. Aprèmidi a se jedi 13 out 2026. Se t on plezi pou m avèk nou sou chanèl la pou nou prezante w emisyon Ansèyman Biblik ki pase sou chanèl TJM chak jedi 6 è pou 7 è. Aprèmidi a, nou pa gen Doktè Joubert avèk nou ankò. Se te yon dezyèm sòti emisyon an, absans Doktè Joubert. E nou di Bondye mèsi, li pa pòte l byen, men jiskisi, Senyè ap fè l gras. Mwen reklame èd de priyè nou, mwen mande nou èd de priyè nou pou Doktè Joubert e fanmiy li. Nou konnen jedi pase m te anonse nou ke l t pèdi yon frè li ki devanse nou deja. Apre kèlke jou, li vin al lopital, li pa pòte l byen. Jis kounye a, li poko ka pòte l byen, men yon sèl bagay, Kris an kontwòl, Kris ap fè gras, e tout bagay va byen. Nou espere ke li pote l byen nan jou k ap vini oubyen nan mwa k ap vini pou l ka vin nan emisyon, pou l vin ban nou sa l gen nan djakout li pou emisyon ansèyman biblik. Mwen swete doktè a bon retablisman. Apremidi a dezyèm sòti nou se sou la louwanj. Se dezyèm sòti nou sou lapriyè. Lapriyè, nou te ba w premye vèsyon an ki te genyen lapriyè se te yon èd ki pa ka dispanse kretyen an. Se te yon baton de konba, se te yon baton de batay. Nou di sa, lapriyè se te yon bousòl nan kò a k ap vire otou de ou menm, ki pwoteje w lè w priye kont danje. Men jedi pase nou te pale w lè 4 rezon ki fè yon kretyen bezwen priye. N ap raple pou apremidi a, premye rezon an, nou te mande w pou ki rezon ou bezwen priye, paske ou bezwen priye, premyèman, ou depan de Bondye. Dezyèmman, nou te ba w vèsè referans lan, se Jan 15, chapit 15, vèsè 5. Dezyèmman, ou te bezwen priye, se paske nou menm, pou nou ka reziste devan tantasyon, devan pwoblèm, devan difikilte, devan kalamite, devan flèch k ap tire, ou bezwen priye pou nou ka reziste anba devan sa yo. Twazyèm nan, nou priye pou nou ka resevwa lapè de Dye. Se pa tout moun ki gen lapè. Gen moun ki gen lajan ki pa gen lapè. Gen moun ki gen richès, anpil byen ki pa gen lapè. Men ou ka yon moun k ap priye pou gen lapè. Katriyèm nan, nou priye pou nou ka fè kontinite, pou nou ka kontinye, paske Kris di nou priye san sès. Apremidi a, dezyèm sòti a, nou pral pale w sou 5 kondisyon ki genyen pou yon priyè efikas. Nou pral pale w de 5 kondisyon, pran plim ou, pran kaye w, gen 5 kondisyon pou yon priyè efikas. Nan 5 kondisyon sa yo ki genyen pou priyè a efikas, ou pral jwenn yo pi devan. Men pandan n ap priye, nou te di lapriyè se yon èd endispansab pou lè kretyen. Ou priye anpil pou byen materyèl ou, men pa janm fè yon esèy pou priye pou vi espirityèl ou. Pafwa gen moun ki priye anpil, yo lapriyè anpil, anpil. Yo mande Bondye bagay materyèl. Yo di, Seyè ban m yon kay, Seyè ban m yon machin, Seyè ban m yon biznis, Seyè ban m pitit, Seyè ban mwen tout sa ke yo bezwen. Seyè peye yon dèt pou mwen, Seyè ouvri yon pòt pou mwen. Nou priye anpil se vre. Men nou bliye pafwa pou nou mande Bondye pou l aji pou vi espirityèl nou. Si w priye pou mande Bondye tout bagay sa yo, pa gen anyen ki mal nan sa. Paske Jezi di konsa, Jezi di, ansègne nou pou nou di, ban nou pen nou bezwen chak jou a. Nan Matye chapitre 6, le vèsè 11. Ban nou pen nou bezwen chak jou a. Yon seri de rezon ou bezwen priye. Men pwoblèm nan kòmanse se lè yon kretyen pran tout vi w santre w sèlman sou bagay materyèl. Olye l santre l sou bagay ke Bondye vle, sou sa Bondye vle l ye demen, li konsantre l sèlman sou bagay materyèl. Gen moun ki priye pou Bondye chanje sitiyasyon yo. Yo priye konsa. Men yo pa janm priye pou Bondye chanje kè yo. Yo mande Seyè ogmante lajan, men yo pa janm mande Seyè chanje kè m, grandi lafwa m, ogmante lafwa m. Seyè ban m yon kay, men pa janm mande Seyè fè kè m tounen yon kay kote pou Sentespri w abite. Se yo ki pa priye pou byen materyèl. Sa di Seyè ban m yon kay, non. Seyè, louvri pòt pou mwen. Men pa di Seyè, louvri zye m espirityèlman. Yo mande Bondye retire pwoblèm, men yo pa janm mande Bondye pou retire lògèy, jalouzi, rayisman, ipokrizi, mechanste, peche anndan kè yo. Pa janm fè sa. Se sèl mande Bondye chak jou pou byen materyèl. Se poutèt sa David te fè yon lapriyè ki diferan nan Sòm 51, vèsè 10. Li mande Bondye kreye yon kè pwòp e renouvle yon lespri ki fèm andedan li. David pa t mande Bondye plis richès, li te mande pou kreye yon kè ki pwòp, renouvle Sentespri nan lavi l. Li t ap mande restorasyon espirityèl. E ou menm, ou menm avè w, depi kilè nou mande Senyè a yon restorasyon espirityèl? Depi kilè? Nou pa janm chonje pou n ap mande Senyè a retire lògèy, lanvi, ipokrizi, jalouzi, benyen nan peche lakay nou. Jezi mete priyorite a klè nan Matye chapitre 6 vèsè 33. Chèche an premyèman lewayòm li ak lajistis, epi lòt yo va vini aprè. Jezi mete aksan sou sa, li mete yon priyorite sou sa nan Matye chapitre 6 vèsè 33. Chèche premyèman lewayòm avèk lajistis de Dye, rès yo va vini aprè. Sa vle di, anvan mwen mande Bondye anpil, mwen dwe mande l ranpli kè m. Mwen dwe mande l pou l ranpli kè m. Mwen dwe mande l sa. Anvan mwen mande Bondye benediksyon materyèl la, mwen bezwen mande Bondye kwasans espirityèl. Paske mwen kapab gen yon gwo kay epi mwen pa gen lapè. Mwen kapab gen anpil lajan epi mwen pa gen prezans Bondye. Mwen kapab gen siksè devan lèzòm pandan lavi espirityèl mwen ap mouri avèk sechrès. Se poutèt sa, youn nan pi gwo lapriyè ke yon kretyen kapab fè, Seyè, pa sèlman ban mwen sa mwen bezwen, fè tounen yon vle, tounen moun ou vle m ye a. Pa tèlman ban mwen bay mwen bezwen, men fè m tounen moun ou vle m ye a. Di Senyè a sa nan priyè w. Pa ki pa mande pou ba w pitit, pou l ba w kay, pou l ba w machin. Di l sa. Fè lafwa w. Fè lafwa w grandi. Aprann obeyi. Retire sa ki pa bon andedan w e ranpli w avèk Sentespri a. Ebyen, aswè a, se rale sa n fè pou ou. Bagay materyèl la, li la pou toutan, pou yon ti tan. Men bagay espirityèl la la pou letènite. Tout sa w ap mande materyèl, yo la pou yon ti tan. Men espirityèl la la pou letènite. Nou te di w 5 pwen nou genyen pou apremidi a. Se kondisyon pou yon lapriyè efikas. Men 5 kondisyon pou yon lapriyè efikas. Se sa nou te gen pou apremidi a. Nou te di pran plim, pran kaye, nou pral wè 5 kondisyon pou yon lapriyè efikas. Premyèman, pou yon lapriyè efikas, yon priyè avèk lafwa. Pou priyè a efikas, ou bezwen fè yon priyè avèk lafwa nan Mak chapitre 11 vèsè 24, Jak chapitre 1 vèsè 6. Nou pa sèlman dwe priye, nou dwe kwè ke Bondye kapab reponn. Nou pa sèlman dwe priye, men nou dwe kwè Bondye kapab reponn priyè a. Sa se premye kondisyon. Dezyèm kondisyon, priye selon volonte Bondye. 1 Jan chapitre 5 vèsè 14. Priye selon volonte Bondye. Lapriyè pa fèt pou fòse Bondye fè volonte pa nou. Men, pou mete nou an akò ak volonte li. N ap chèche enterè pèsonèl nou, men nou pa chèche enterè pa Bondye a. Nou pito bay lòt bagay glwa, men nou pa bay Bondye glwa. Dezyèm pati a di w, priye pou volonte Bondye. Twazyèmman, twazyèm kondisyon, priye avèk yon kè ki pwòp. Sòm 66, vèsè 18. Ezayi, chapit 59, vèsè 1 a 2. Pa chèche nou refize abandone kapab vi yon vi obstak nan relasyon nou avèk Bondye. Peche nou refize abandone kapab vin yon obstak nan relasyon nou avèk Bondye. Si w ap benyen nan peche, w ap viv nan ògèy, lipokrizi, jalouzi, rankin, ou pran peche a kòm yon lèt alapòs, w ap benyen ladan l, ou fè kòmsi l pa anyen, ou fè sa w vle. Sa se yon peche, sa vle di ke ou pran l kòm yon peche, yon tizann, yon medikaman pou pran chak jou, ou di sa pa anyen. Men twazyèm rezon an di w fò nan kondisyon, fò w priye avèk yon kè ki pwòp. Katriyèmman, priye avèk pèseverans. Lik chapit 18 vèsè 1 a 8, Kolosyen chapit 2, 4 vèsè 2. Priye avèk pèseverans. E lè w priye avèk pèseverans, Jezi ansèye nou pou nou toujou priye epi pa dekouraje. Jezi ansèye nou pou nou toujou priye epi pa dekouraje. Senkyèm kondisyon, priye nan non Jezi. Jan chapit 14 vèsè 13, vèsè 14, Jan 16, chapit 16, vèsè 23. Nou pwoche bò kote Papa a sou baz Kris la ak sa li akonpli pou nou. Sa vle di se kondisyon sa yo nou pot aprèmidi a, se kondisyon sa yo pou fè yon priyè se yon priyè efikas. Si w ap viv nan peche, ou pa kab viv nan yon kondisyon, yon priyè efikas devan Bondye. Ou ka pale pou pale, ou ka rive legliz wap moute don kon tout moun moute don, ou chante tout lang, ou ri kou go beni swa Letènèl, ou ka abiye pi blan ke lanèj. Men kondisyon ou pa relye a Bondye. Gon koupi ki rantre. Lò pou se yon priyè ki jis, ou fè tankou priyè Eli, pwofèt Eli, priyè Eli se yon òm jis, priyè a rive devan Bondye. E pwofèt Eli te mande pou lapli pa t tonbe pandan yon tan, lapli fè 3 zan, 6 mwa, li pa tonbe. Se youn dè rezon, aprè midi a, nou ap nou pote mo sa yo pou ou, ankourajman sa yo. Tande emisyon an, w ap konprann, w ap ka konprann kisa k genyen ladan l. E si aprè midi a, ou ta ban nou yon ti tan pou koute videyo nou 5 a 5 minit, w ap chanje vi espirityèl ou. Mèsi dèske w pral tande videyo a. N ap pote lòt plis pou ou nan twazyèm sòti a. Nou p ap pran tan pou n pa salye dèyè manm nou genyen ki se manm konseye emisyon an, mesye Pierre Antoine Pierre Louis, se manm konseye emisyon an, mesye Pastè Désiré Caries, Michelet Pierre, se manm emisyon an, madam Milou, Miloud Ramil, mèsi pou kòmantè ou, mèsi dèske ou fè nou konnen kòman emisyon an ap fonksyone. Pastè Etienne Jean Frankel, nou salye ou. Madam Rosalthema et Marie, fanmi, nou salye ou. Madam Andy Merizier, mwen salye nou nan non Jezi. Nou pral share emisyon an. Madam Johnny Théot, nou salye ou. Ke Bondye ap manke pa beni w. Mesye frè Francis Dalisma, konseye emisyon an, mwen salye w. Madam Yvonne Agenor, pastè Odi, doktè Odigé. Doktè Odigé, se doktè practitioner e doktè an teyoloji. Telefòn doktè Odigé se 754 268 58 69. Apre sa, nou pale de MJ Barbershop, se li ki fè cheve nou, wè kòman tèt nou klere, se MJ Barbershop ki nan 6855 Sunset Strip, Lauderhill. Telefòn yo 786 212 98 55. Lè w ap gade nou jwenn Jimmy, ou jwenn Ti Babè, misye ap mete w fre. Apre sa, n ap tonbe nan Madam Natacha Flowers. Nou di kèlkeswa okazyon, kèlkeswa fèt, kèlkeswa sa l ye, tcheke Madam Natacha nan 2702 West Oakland Park Boulevard. Mak telefòn li se 786 226 51 64. Lè w ap kot Madam Natacha, w ap jwenn bagay. E pase kot Madam Natacha, w al tcheke pou mwen. Mwen de koulè kouwòn andedan kot Madam Natacha, tèlman kouwòn yo bèl. Si m konnen lè m mouri se mwen k ap pot kouwòn nan men m, m t ap mouri. Men piske se pa mwen k ap pote l, m fè w rive pi vit. Tèlman kot Madam Natacha gen bagay tout okazyon, kèlkeswa okazyon an, tcheke Madam Natacha Flowers. Di se emisyon l ap tande, l ap pran bon discount. Salye chak moun, salye madanm mwen k pral koute nou. Gen mesye Maestro Aaron sou bòd la k ap kontwole kamera pou nou. Se li k ap di èske kòl la byen chita, èske tout bagay ok. Ke Bondye beni w, pase yon bòn sware, nou pa rete twòp paske nou pa vle videyo twò long, pou ke lòt moun ki lòt kote, sitou an Ayiti, Sendomeng pa ka gade yo, nou fè lòt ti jan pi kout. Men jedi si Dye vle, n ap pote plis pou ou. Ke Bondye beni w, pase yon bòn sware, rete anba gras la, ke nou ale. Pa bliye ke gen 5 kondisyon pou fè yon lapriyè efikas. Nou ba ou yo deja, ke Bondye beni w. Ale.